byenvini sou chèn mwen an. N ap mande w lè w fin gade ti videyo sa, pa bliye pou w klike sou ti bouton wouj lan pou w abòne ansanm avèk chanèl lan. E answit, bouton ou wè ki bay yon thumbs up lan, pa bliye pou w klike sou li pou w kapab renmen videyo an. So, maten an la, mwen te oblije leve bonè. As you can see, li toujou fè nwa deyò an. So, mwen leve bonè, paske yè swa mwen te kòmanse dekore Christmas tree mwen an. Mwen pa t fini, paske m te tèlman fatige. So, jodi an la, m kwè li, jodi an 2 desanm. So, m te mete Christmas tree an up 1 desanm. So, m pa t gentan fini. So, m leve bonè maten an pou m kapab fini. Paske mwen gen pou m al travay trè byento. So, se rezon sa ki fè mwen leve bonè la, mwen prale dekore Christmas tree mwen an. Ban mwen montre nou Christmas tree a. Ok, so sa se Christmas tree an. Ane sa, m te deside dekore Christmas tree an an ble avèk silver. Paske ane pase, mwen te dekore li woz avèk gold. But ane sa, m te oblije chanje li, yon ti jan chanje li, m ale ble ansanm avèk silver, ke mwen vrèman renmen koulè sa. So, mwen prèske fini. Se sa yo ke mwen pral mete, ajoute ladan la, ke mwen te achte nan dollar store. Sa yo vrèman bèl. Yo fèt tankou yon ti sirèt. Epi sa yo ki fèt tankou yon ti kado ki anvlope. E answit, mwen gen yon silver, yon ble ki gen ti glitter ladan li, e answit avèk light blue. Yon lòt ti kado, yon lòt sirèt. E answit, sa mwen vrèman renmen li. Vrèman cute. Avèk sa. So, se sa yo sèlman. Ti skirt sa ke nou ap gade anba tree an, se pa li menm ke m ap kite anba tree an. M vle kòmsi mete yon ble ki ap vrèman ale ansanm avèk dekorasyon tree an. Mwen achte l sou Amazon, li poko vini. Se sa k fè m mete sa toujou. Ok, you guys, so m prale fè sa la, mwen prale wè si m ajoute sa yo ladan. E enjoy the vlog. Okay, so far, this is how it look. Ti bagay ble sa nou wè ki sou tèt li an, m kapab, m ap chanje l, m ap achte kòmsi yon star ki gen limyè, ki limen yo pou m mete sou tèt yo, but pou kounye a, se sa k ap rete. So, se konsa ke li look so far. M ka achte kèlke grenn dekorasyon toujou, ornament pou m mete ladan li. Tankou sa yo n ap gade la, li bezwen kèlke grenn ornament, so m ka ale nan dollar store a m achte kèlke grenn ornament pou m vin ajoute sou li. But so far, this is how it look. M pral, m ap etenn limyè yo pou m kapab montre nou kòman li klere nan fènwa. Oh, and then stocking sa yo, se 3 stocking ke mwen te achte, lè m te achte Christmas tree an. Yon ble, de ble, yon blan. So yeah, m pral etenn limyè a pou m montre nou kòman li look. Ok, so kounye a m etenn limyè yo, so this is how it's look nan fènwa. Vrèman bèl. Vrèman bèl. Ok, y'all, so men breakfast mwen, men sa ke mwen pral manje pou breakfast. Yon pòm ke mwen kale e mwen rache l avèk manba. Mwen pral manje sa, epi dlo. So se sa ke mwen pral manje pou breakfast maten an. Gen moun kòmsi ki toujou manje pòm yo avèk tout po, but mwen menm m toujou kale pòm mwen, m pa renmen manje po pòm, so e sa k fè nou wè ke mwen kale l. E lè m manje sa, li kenbe m pou tout jounen an. Akoz de peanut butter an. Manba se yon bon, li gen anpil pwoteyin ladan l, so li kenbe w full pou tout jounen an. Kounye a la, mwen nan wout mwen pral travay. Li tèlman fè frèt. Pa te fredi. M frèt, y'all. Guys, si m di nou sa, n ap panse se manti m ap bay. Mwen jisteman rete 2 minit avè travay mwen sèlman. M jis kòmsi soti lakay mwen, m antre nan travay mwen. Sa n ap gade la, se travay mwen, se kote m travay. Epi men kay mwen. M rete la, travay mwen la.